Bonjou, bonswa, se yon plezi pou nou antre lakay ou. E Keto et Mizma Production rantre lakay ou, nou salye w. Chak grenn ou menm aswè a ki pran tan w, ki gade videyo nou yo, ki pataje l bay yon zanmi w. Se yon gras Bondye ye nan lavi nou. Se pa bon nou bon pase sa, men se yon favè. Nou di w mèsi, nou salye tout fans Santo Domingo nou yo, Chili nou yo. Nou salye chak grenn zanmi nou yo ki toujou gade videyo nou yo. Se yon gras, se yon favè. Nou bay glwa avèk Bondye, li menm sèl ki merite sa. Pa bliye abòne, pataje, kòmante, like videyo nou yo. E ou menm ki fè pati fanmi sa, nou remèsye w. E ou menm ki poko fè pati fanmi sa, kisa w ap tann pou fè pati fanmi sa, zanmi m? Jodi an nou pa vini chante kòm dabitid, nou pa vini osi priye kòm dabitid, paske se travay nou n ap fè, men nou pito jodi an pote yon konsèy pou ou oubyen yon sijè pou ou e ou menm ki santi ou fatige, pou ou menm tou ki santi e nan andwa ke w ye a, ou santi ke ou pa gen valè. Kite m di w, se pa valè ke ou pa genyen. Se kote w ye a, se kote w debite a, se ki rann ou nan eta ke w ye a, ki rann moun pa ba w valè. Men se pa paske w pa gen valè. Si w ta fè yon deplase, ou ta kite andwa kote w ye a espesyal, ou t ap genyen valè devan zye fanmi w kèlkonk, devan zye yon zanmi w kèlkonk, devan zye yon vwazinaj kèlkonk. Wi, ou t ap genyen valè. Kite m di w, mwen gen yon ilistrasyon avan nou antre pi lwen, n ap fè pou ou yon demonstrasyon n ap fè pou ou pou nou kapab rantre kote nou vle rantre a. Nou genyen sachè bonbon sa. Sa se yon sachè bonbon nou genyen nan men nou. Sachè bonbon sa, w ap kapab rankontre l nan mache, w ap kapab rankontre l nan sipèmakèt, w ap kapab rankontre l tou nan yon bar tou. Paske ou ka rantre nan yon bar kèlkonk, ou santi ou grangou, men nan moman ou pa gen mwayen pou ta achte yon gran bagay pou w soutni kè w, men ou kapab jwenn sachè bonbon sa. Lè nou pale w de mache, ou konnen kisa ki yon mache. Ou konnen kisa yo fè nan yon mache. Yon mache, se kote ou ka al vann, kote tou ou ka al achte tou, e pou mete lakay ou, swa pou al revann osi. Nan yon makèt, ou kapab al fè makèt pou mete lakay ou. Gen moun tou ki al achte nan makèt ki revann. Yo kapab jwenn nan yon pri ki ba, yo menm yo achte pou yo revann. Nan yon ba, se kote ou wè, kote moun kapab bwè byè, kote moun kapab chita pou yo divèti yo, se sa ke ou kapab wè nan yon ba. Sachè bonbon sa, lè nou achte l, m ap pran Ayiti, m baze sou Ayiti, si m ta achte sachè bonbon sa pou kounya m pa konn konbyen yo vann yon bonbon Ayiti, si m ta di m achte bonbon sa pou 10 goud nan mache. 10 goud sa, m achte bonbon an, mwen antre nan yon sipèmakèt, mwen achte bonbon sa ankò pou 3 dola. M mete 3 dola, e lè mwen antre anndan yon ba, mwen menm bonbon sa ke m ta achte nan mache an, mwen kite mache a, m antre nan sipèmakèt lan. Kounye a m antre nan ba a, menm grenn bonbon sa, mwen achte li pou 6 dola. M achte l pou 6 dola. Se pou m jis di w, se pa paske ou pa gen valè, se pa valè bonbon ou pa genyen, men se nan andwa bonbon an plase an, se nan andwa ou achte bonbon an ki fè ou wè bonbon an li menm, swa li koute 10 goud, ou antre nan yon makèt ou vin wè li koute 3 dola, e vin jwenn ou antre nan yon bar, ou achte menm bonbon sa a pou 6 dola. E bonbon sa a, n ap pale w la, ou kapab wè nan mache an, li trè koute mwens kòb ke makèt lan. Nan makèt lan, ou wè li koute plis kòb ke mache an. E nan mache an li menm, ou wè, e bonbon an, li koute mwens kòb ke makèt lan. E makèt lan li menm, li plis chè ke mache an. E nan ba an li menm, e nou wè bonbon sa li vann 6 dola. Li vann 3 fwa plis ke mache an te vann pa l la. Se pa valè ke ou pa genyen, men se nan andwa ke ou ye a ki fè ke ou pa gen valè. Men si ou ta deplase menm jan grenn bonbon sa nou sot pran kòm yon demonstrasyon ansanm avèk ou, nou deplase menm bonbon sa nou achte a, nou mete l nan yon makèt, e menm bonbon sa nou pran nan makèt lan osi, n al mete l nan yon ba, nou wè konbyen kòb nou fè sou bonbon sa, li 3 fwa plis ke jan nou achte l nan mache an. Se pou m di w, sa ka rive, ou pa gen valè nan andwa ke w ye a, ou pa gen valè swa pou manman w, papa w, frè w, sè w yo, pou tonton w, matant kèlkonk, men gen kote ke w ap rive, jodi an, w ap gen valè pou tout moun sa yo nou sot site. Sa ka rive, m ap pran yon egzanp, nou deplase Ayiti, nou ale Sendomeng, nou ale Sendomeng, lè nou ale Sendomeng, nou wè kòman imigrasyon li menm l ap bay pwoblèm, imigrasyon ap bay anpil pwoblèm pou, kòmsi pou pèp pa nou an ki se Ayisyen, nou wè nou sòti nan yon nasyon ki se Ayisyen, lòske Dominiken li menm li gen pwoblèm ansanm avèk nou, men se pa paske nou pa gen valè, men se paske ou kite Ayiti, e antanke vwazen w, ou ale kote vwazen an, men kite ou kite Ayiti, ou kapab toujou voye yon mwayen lòske ou Sendomeng, paske gen moun ki Sendomeng ki travay, ki travay, e konsa tou genyen tou ki pa travay, men ki chache yon aktivite kèlkonk yo antre, de la, depi ou fè yon deplase, gen yon espwa kanmenm pou paran. Lòske nou pran si Ayiti ou pa t kapab kòmsi kontribye nan yon bagay kèlkonk k ap fèt e de Sendomeng, ou kapab kontribye nan sa k ap fèt, menm lè li pa gwo, ou kapab kontribye, de la ou kòmanse gen yon valè nan zye swa tonton w, swa matant, swa frè, swa kèlkeswa sa l ye a, e ou kapab gen valè. E de la ou kite Sendomeng, kounye a nou pran yon lòt peyi. E lè ou kite Sendomeng, ou pa nan mawon, ou pa nan kòmsi kache pou imigrasyon, ou pa nan kache, ou ka mache lib, ou ka al travay lib, ou pa gen moun kòmsi k ap mare w pou w pa travay. De la, ou pral miltipliye kòb ke ou menm ou te konn voye si ou vin ap touche yon bon salè. Nou pran yon egzanp de yon moun ki kite Sendomeng ki antre Etazini, nou wè kòb Sendomeng a Etazini li de bagay li diferan e ke sa nou sot pran menm jan nou te pran bonbon an ki pase nan feria a, ki pase nan mache an, ki pase e nan yon sipèmakèt, ki pase nan yon ba, kounye a nou pran de Ayiti avèk Santo Domingo e de Santo Domingo nou pran Etazini, nou wè lè w ap travay Ayiti, si ou pa antre yon gwo salè, li gen dwa pa kapab reponn avèk bezwen ke ou menm ou p ap kapab itil yon moun nan salè sa ke w ap antre. E nou pran de Ayiti avèk Sendomeng, nou wè lè w ap travay Sendomeng, ou kapab rantre yon ti salè, e ti salè sa a, se ou kapab jwenn pou w peye lweyay ke ou menm ou lwe, ou kapab jwenn pou ou manje, e ou kapab fè yon ti ekonomi. Ekonomi sa ke ou menm w ap fè a, ou gen dwa di ban m voye, e yo mèt yon 5000 peso, e bay yon swa yon sè m, yon frè m, oubyen kèlkonk manman m, oubyen yon zanmi m. Ou vin wè kòmanse gen yon valè. E de la ou vin kite. Sendomeng, ou antre Etazini, Etazini ou vin ap travay, ou vin gen mwayen, ou kapab kounye a, menm chalè sa a ou menm ou te konn voye a, kounye a ou pral miltipliye salè sa a, l ap vin trip lè w vin miltipliye l. Se pou m jis di w lè kounye a nou pral antre nan Bib la, nou pral pran yon egzanp nan Labib ansanm avèk ou. N ap pran egzanp de istwa Jozèf. Jozèf se te yon moun, tout moun konn istwa Jozèf. Lè nou gade nan Jenèz 37, se la istwa Jozèf kòmanse avèk frè l yo. Lòske Jozèf li menm, Jozèf kòmanse, istwa Jozèf kòmanse avèk frè l yo nan Jenèz 37, nou wè istwa Jozèf, kòman frè l yo te rann Jozèf yon lavi, lòske Jozèf li menm te fè yon vizyon, li te rakonte frè l yo. Lè l fin rakonte frè l yo vizyon an, te vin gen yon jalouzi ki pòte. Frè Jozèf yo te vin gen yon jalouzi ki pòte, e de la, papa Jozèf te vrèman renmen li, paske Jozèf se te youn nan pitit ke li menm avèk ti frè li, Riben, e ki te pitit Rachèl, ki te mouri. Lòske Rachèl te mouri, te akouche Riben, e Jozèf te pran sa, e papa yo te renmen yo anpil, frè yo te vin pote yon jalouzi. Papa Jozèf te toujou plis ke menm renmen Riben ke Jozèf. Li pa t voye Riben nan jaden oubyen al okipe bèt yo ansanm avèk frè l yo. Lòske l pa t wè mesye yo, l te voye Jozèf al rankontre yo, al chache yo. Piske Jozèf te fin rakonte l mesye yo rèv ke l te fè an, mesye yo te vin pote yon jalouzi, mesye yo te mare yon konplo sou Jozèf, e pou yo te touye Jozèf. Men yo pa t arive touye Jozèf. Se pa paske yo pa t ap kapab, yo pa t ka touye Jozèf non. Men andwa Jozèf te ye lakay yo a pa t bon pou Jozèf. Andwa sa te ka koz rèv Jozèf te fè a pa t yon reyalite. Men Bondye li menm oswa li pase nan lavi frè Jozèf yo pou yo te kab maltrete Jozèf, pou yo te kapab fè Jozèf e fè sa yo te fè Jozèf lan. Yo pran Jozèf. Yo desann avèk Jozèf. Lòske yo te wè yon pi, yo te pran Jozèf, yo te lage Jozèf, yo te bat Jozèf, yo lage l nan pi an. E gen youn ki te di, nou p ap vèse san, e pito nou pran l, nou vann li. E de la, yo te rale Jozèf nan pi an, yo te wè moun Izmayèl yo ap pase, yo te ofri li, yo te vann Jozèf avèk moun Izmayèl yo. E moun Izmayèl yo menm te pran Jozèf, yo te desann avèk Jozèf ann Izrayèl. De la, nou wè istwa Jozèf kòmanse, yo vann Jozèf. Nou wè istwa Jozèf avèk frè l yo. E nou wè, epi de la nan vèsè 12, nan yo vann Jozèf, nan Jenèz 37 la, vèsè 12, yo vann Jozèf, yo eksplike w kòman sa ye, e de la nou vin wè Jozèf li menm, e nan vèsè 30, nan Jenèz 39, kounye a, Jozèf vin rini, yo vin vann menm moun Izmayèl sa yo, yo te vann, yo te pran Jozèf, yo te ale ansanm avèk li, e Jozèf li menm, kounye a, li te vin rive nan chapit ke 39 lan, nou wè istwa Jozèf, ki se Jozèf ak madan Potifa. Depi lè Jozèf te rantre nan kay lan, madan Potifa te tonbe damou pou Jozèf, madan Potifa te renmen Jozèf, men Jozèf ki te konnen kote l sòti, li konn ki misyon l, li konnen ki kote li menm li sòti, li konnen ki vizyon ke Bondye li menm te ba li, li pa dakò vann Bondye l la pou yon kouche avèk yon madan moun k ap l ap travay ansanm avèk li. Jodi an, nan andwa ke ou ye a, ou te kapab dakò avèk madan Potifa, e ou te dakò, ou te kapab tonbe avèk madan Potifa. Men Jozèf li menm, li pa t dakò tonbe ak madan Potifa. Madan Potifa te mare yon konplo pou li te kapab fè wa a mete Jozèf deyò. E de la, nou wè madan Potifa, Jozèf te de, nan vèsè 8 la, Jozèf te derefize. e sèvi ak madan Potifa. Madan Potifa te ale kouche anndan chanm kote Jozèf te ye a, li te mare rad li, te kite rad li e nan chanm Jozèf la, madanm mari li te fache, yo te pran Jozèf, yo te mete li nan prizon. Nan prizon, Jozèf nan 40 lan, yo, Jozèf nan prizon, yo mete Jozèf nan prizon. E Jozèf li menm te gen kèk prizonye ki te ansanm avèk li. Jozèf te tèlman kite Bondye jwenn avèk li, pa t gen anyen Jozèf pa t ap ka esplike paske l te gen yon bon sovè, yon sovè ki te la avèk li nan bon tan kou nan move tan, yon sovè ki te di wi, li di wi nèt. Pa gen sa Jozèf pa t kapab esplike. Men lòske prizonye yo t ap esplike Jozèf yon vizyon ke yo te fè, Jozèf te di yo se sèl Bondye ki wè nan panse ki kapab esplike rèv yo fè a. De la a, Bondye te bay Jozèf konesans, li te esplike mesye yo kisa rèv lan te vle di. Lòske Jozèf te esplike yo sa rèv la te vle di, de la, li te di yo pa bliye l lè yo va sa yo va ye a. Epi de la, e wa a li menm fè yon vizyon. Wa Farawon fè yon vizyon, pa t gen pèsonn ki te ka esplike l vizyon sa a. Tout moun, kòmsi yo la ki te la pou te esplike rèv, pa t ka esplike. Pa t ka esplike wa Farawon vizyon an. E l te di si l jwenn yon moun esplike l vizyon an, nan 41 an, nan chapit 41 an, Jozèf esplike wa a kisa rèv la vle di. Nan 41, vèsè, nou wè 41, nou wè nan 41 an, vèsè, e nan 41 an, rèv Farawon, vèsè 14 a 37 lan, e eksplike, Jozèf te eksplike rèv lan imedyatman, kisa rèv lan te di. E de la a, Jozèf te vin okipe yon gran pòs apre e tout e sa l te sibi, tout sa l te sibi, li te vin jwe yon gwo wòl, yon gwo pòs apre vizyon sa a li te fin eksplike wa Farawon. Se pou m di w, se kote w ye a ou pa gen valè. Se frè Jozèf yo ki te gen pwoblèm ansanm avèk li. Men se pa paske Jozèf pa t bon. Gen yon kote Bondye te vle ale ak Jozèf tou. Jozèf de la, li vin pase nan prizon. Nan prizon, li sòti nan prizon, li vin okipe yon gran pòs. Ou menm tou, kote w ye a, si w sòti la, si w kite etap sa, si w kite kote w ye a, ou ka jwe yon gwo pòs, ou ka jwe yon gwo wòl nan sosyete a. Jozèf te vin jwe yon gwo wòl. Frè l yo ki te vann li an pa t konnen, te vin gen yon grangou, jan l te eksplike rèv la ki te vin tonbe. Frè l yo pa t gen manje, yo te oblije kòmsi vini nan peyi kote Jozèf li menm li te ye an. Se yon gwo bagay wi, pou w wè frè w yo ki te vann ou an kounye a la, se nan men w yo pral vin achte. Dèfwa, ou ka gen moun k ap meprize w, ou ka gen yon moun ki pa vle wè w, ou ka gen yon moun, se vre w bò kote l, li pa vle wè w, men si w kite andwa kote w ye an, menm moun sa a ki pa t vle wè w la, l ap kapab vin vle wè w, l ap kapab vin, w ap kapab vin yon chouchou pou li. Dèfwa ou konn pa bon pou fanmi an, men ou vin devyen yon chouchou pou fanmi an akoz ou kite etap ke ou te ye an, ou antre nan yon lòt etap, ou vin devyen yon chouchou pou fanmi an. Ou vin devyen, depi fanmi an gen yon tèt fè mal, yo p ap rele, premye moun pou yo rele nan fanmi an, se ou y ap rele. Jozèf te fè ba yo mesye yo manje, li te fè ba yo manje, sele bourik yo, yo te ale, yo te achte. E li te mande yo pou frè l, e ki se Riben, li t ap poze yo kesyon, li te di l yo se yon fanmi de 12 branch. E de la, Jozèf te vin konnen se te frè l yo ki te vin achte nan men l, ki te vin desann kote l te ye a. De la, nou wè istwa Jozèf la. Li se yon bèl istwa, e sa k fè mwen menm ansanm avèk ou, nou pa ka rete san ke nou pa pran Bib lan pou nou li. Bib lan li menm, li se bousòl nou. Bib lan se bousòl ki pou fè nou wè kote pou nou mete pye nou, ki pou eklere lavi nou. San lapawòl, nou pa ka fè anyen. San lapawòl, nou pa ka reyalize anyen. San lapawòl, se nilman. Se vre ou kapab priye, men Bib lan di lapriyè se yon. fè m asirans. Men lòske w lapriyè avèk pawòl la, pawòl la li menm li efikasite, lòske w ap lapriyè avèk pawòl la, pawòl la li menm l ap fè efè nan priyè w ap fè. Se jis pou m di w, se pa valè vwa gen. Menm jan nou te pran istwa bonbon ansanm avèk ou. E si nou ta pran toujou, nou ta kontinye pran, e m ap pran yon egzanp de mwen menm k ap vann. M ap vann, kisa m ap vann? M ap vann rad, mwen vann sandal, kèlkonk. Mwen vann kòmsi tout sa yon moun te ka mete. M vann rad kòmsi ou mete pati entim ou. E sa m vann yo, piske m pa gen yon lokal ke m vann, mwen pa gen yon lokal ke m vann, lòske ou vin achte nan men m, mwen vann ou nan yon pri ki trè ba. E konsa, gen moun lè w antre nan yon bagay y ap vann, nan yon tchenda, tchenda y ap vann nan, ou achte li pli chè ke mwen menm. E lòske ou pran menm tchenda sa, li kapab mete sa li genyen an, li mete l kounya nou gen yon bagay yo rele dijital, ou kapab gen yon store dijital. Lè nou pale w de store dijital la, menm sa ke mwen m ap vann nan, si m mete l nan yon store dijital, ou kapab rantre nan store sa w achte, ou pa wè mwen menm k ap vann ou, men tout sa m vann yo, m mete yo, e mete yo, lè w achte sa m vann nan, kounya yo vin koute plis kòb ke ou te ka achte l nan men yon machann k ap vann, swa nan yon tchenda ki ou wè fizik ou antre ladan l, e swa yon moun k ap vann, swa nan yon mache ou antre ou achte, ki diferan ansanm avèk yon moun k ap vann, e kòmsi ki gen yon tchenda dijital ke ou antre sou yon link ou achte, tout sa ke ou achte e ou peye tou, ou peye e dijital osi, paske ou pa bay moun nan kòb la nan men, se yon kat ke ou menm ou antre tout done kat la, moun nan li menm li pran kòb la, w ap peye l la. Se jis pou m di w, se pa paske ou pa gen valè, tande zanmi m, ou gen valè, men se kote w ye a, se kote m ye a, oubyen ki te ka fè m pa gen valè, oubyen ki te ka fè w pa gen valè. Pa touye tèt ou pou paske yon moun di ou pa gen valè, swa w lèd, swa w sesi, swa w sela, men si w deplase nan andwa ke w ye a, fè yon efò anplis pou w deplase, pou kite etap ke w ye a, pou w antre menm jan nou pran tout egzanp sa yo avè w, menm jan Jozèf te li menm li te dakò pou l te pran prizon, paske l pa t dakò kouche madan Potifa, pou l te kapab vin jwi privilèj ke li menm jodi a li jwi, li tèlman jwi privilèj, menm papa l vin arive jwi privilèj la, lòske l te vin gen yon rankont ki te fè, li te vin gen yon rankont lòske frè yo te vann li, te vin gen yon rankont ant frè l yo, menm papa l te arive vini nan peyi kote l te ye a, e te vin gen yon gran, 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 gran bagay ki te fèt. Si Jozèf te rete nan peyi kote papa l te ye a, te ka vin gen grangou, yo tout te kapab mouri, men se paske Bondye te vle Jozèf kite etap ke l te ye a, se paske Bondye te gentan konnen kisa ki pral pase nan tan aveni yo, nan tan ki gen pou vini yo, Bondye fè tout frè Jozèf yo vin gen lanbisyon pou Jozèf, li fè Jozèf kite peyi kote li menm li te debite a, yo te arive vann Jozèf, arive vann Jozèf sa a, te fè Jozèf vin yon gran bagay nan sosyete a, te fè menm papa Jozèf, menm frè Jozèf yo, vin jwi privilèj ke Jozèf li menm t ap jwi a. Ou menm jodi an k ap soufri, ou menm jodi an ki pa gen valè, men m vin di w, si w kite kote w ye a, ou va gen valè pou tout moun ki te voye w jete, pou tout moun ki pa t konnen w t ap yon bagay nan sosyete a. Bondye beni w, Bondye fè w gras. Nou te kontan pou nou te pataje ti konsèy sa yo ansanm avè w. Mwen rete kwè y ap itil ou, y ap nouri lavi w, y ap nouri nanm ou e n ap envite w ou kapab pataje e videyo sa a bay yon zanmi w, bay yon frè w, bay yon zanmi lekòl ou kèlkonk. Y ap jwenn. L ap jwenn. Paske gen moun ki meprize anpil nan sosyete a. Gen moun paske yo pa ka manyen yon monnen jodi a, yo meprize anpil. Lòske gen yon reyinyon k ap fèt nan fanmi yo, yo pa konnen. Lòske reyinyon ap fèt nan fanmi yo, piske yo pa ka bay mwayen, yo pa konn sa k ap pase a. Men, si w tande videyo sa, ou va kite e moman sa yo pase. Paske gen moman fòk yo pase. Gen moman fòk yo pase. Si yo pa pase nan vi w, ou p ap konn ki kote w sòti, ou p ap konn ki kote Bondye li menm li te pran w. Si w tande videyo sa, pataje l bay yon zanmi. Ou p ap regrèt. Chanèl pa w la, Keto Eniza Production. Nou renmen w anpil nan non Jezi ki gen tout pouvwa a. Nou te kontan pou nou te ansanm avèk ou. Bondye beni w, Bondye fè w gras. Waw, m renmen w, m renmen w, m renmen w. Ketou, Ketou, Ketou. Enizma Production renmen w osi. Pataje l, envite yon zanmi w pou bèl bagay ki gen sou chanèl la. Pataje, nou gen priyè chak swè. Pataje l bay yon zanmi w. Pa neglije fè sa. Pa neglije bay zanmi w nan ki poko abòne ak chanèl la. Di l abòne. Lè w abòne, se ede w ede nou avanse ak travay la. Bondye beni w, Bondye fè w gras.